Nouvèl ekonomik yo, baril petwòl la 48 dola 82, 48 dola 82 pou ce jeudi. Natirèlman, apati de ce vendredi, anpil moun pral pwofite wikenn 4 jiyè a. Gen moun ki tou ap fè le pon lendi, konje, lendi ferye isit la Ozetazini. Ebyen, anpil moun pral pwofite. Nou konstate ke pri gaz la rete a la pompe un peu plus bas. N ap pwofite de pri semèn dènyè la, kote gen kèk kote ke m wè galon gazolin nan a 2 dola 13. Natirèlman, gen kèk kote toujou, li rete a 2 dola 35, depandan de volim trafik ki gen nan zòn sa a, sou pre-highway, oubyen depandan de taks ki peye nan zòn kote ou fè gaz la oubyen ke ou menm ou rete a. Otou de 48 dola 82 e galon an a la ponp antre 2 13, 2 15 jiska 2 25. Nan nivo mache komodite yo, lons lò a 1320 dola, e pa rapò a dola ameriken an sou mache chanj global la, nou konstate ewo a pran yon lejè os a 1 dola 11, yon ewo a 1 dola 11. Pa rapò o yen japonè, dola ameriken an fè 111 yen, e pa rapò o dola kanadyen, dola ameriken an fè 1 dola kanadyen 27. Kounye a, depi 2 ou 3 semèn, nan ekonomi ayisyèn nan, sa mwen konstate, se ke bank yo ap achte plis dola ke yo revann, e selon chif ki sòti nan bank santral la, pandan dènye semèn ki sot pase la, jouska vandredi, menm lendi 27, bank yo achte prè de 10 milyon dola nan men piblik la e yo revann bay piblik la 8 milyon de dola. E pri dacha a tou ogmante jouska 63 gourdes 55, selon to referans Bank Santral la, e nou kab atann nou tou nan sans sa a ke nan youn ou de semèn, ebyen, to a pral bokou pli wo, to chanj lan pral bokou pli wo sou mache chanj lan ann Ayiti. Pou kounye a, li ant 63 goud 55 e yo revann jiska 63 goud 80, 85, e depandan de kantite ke w bezwen, li kapab menm rive otou de 64 goud pou on dola ameriken. Mache bouksye a, 17 763 pwen, le Nasdaq a 4296 pwen e le SP 500 a 2023 pwen. Se te prensipal nouvèl ekonomik pou jodi a. Roosevelt Jean-François du Réseau de l'information économique, Biz News.